Oh, bonswa mesye. Hey, sa k pase? Kòman nou ye? Mesye, gade kòman towo abiye bwòdè non. N ap travay wi. On kote m bezwen pou m manje yon ti manje la, wi frè m. Ebyen, ou vin nan bon plas wi. Se la nan restoran an. Fondmayès ki gen yon bèl plas konsa? Wi, wi. Men, ki sèvis nou bay menm? Bon, nou vann manje ayisyen, e si yon moun kapab bezwen, paske kounye a nou poko ouvè anndan an, men si yon moun bezwen fè òdè, ou kapab rele nou nan 2 39 5 4 65 e 04 94. Oh! Ou gentan fè manje a rapid konsa wi. Wi, se byen. Waw! Bèl bagay. Yon lòt bagay ou bezwen ankò, tout bagay byen? Wè, pou kounya la, tout bagay bèl. Pou mwen menm, m wè tout bagay bèl. Mezanmi, yo rele restoran sa Paris Cuisine, epi yo fè delivre pou mwen pou kounya. Epi mezanmi, m ap malad, e la sèlman m pral manje. Waw! Chèf la vin ba l. Kòman sa ye? Mèsi anpil. Wi, mèsi. Pa gen pwoblèm. Waw! Mezanmi, mwen ankouraje nou. Depi nou nan Font Mayès, vini, vini nan Kari Cuisine pou n vin manje manje kreyòl. E sèl manje kreyòl nou fè? Ah wi, wi, manje kreyòl nou fè. Ya. Bay, bay nimewo telefòn nan ankò, nou pa sonje? Nimewo telefòn nan pou nou òdè nou ka rele nan 2 39 5 65 04 94. Ya. Epi pou lè moman se sèl delivre nou fè. Sèl delivre nou fè paske nou poko fin ouvè dining room nan la pou moun vini an plen. Epi nan lòt mwa restoran an ap ouvri pou tout moun vin manje. Wi, se sa. Mwen m pa bezwen konnen frè m, m pral malad, m pral manje, m pral tèlman manje isi a frè m, m pral malad. Bon apeti. Mèsi anpil, mèsi anpil. Bòn chans ok.